Jen gen Ayiti ki pral jwe avèk Brezil. Haiti will play against Bèl bagay. Brazil. Wonderful thing. Yon match istorik, A historical match. N'est-ce pas, ke l pral ye. It will Gen yon match eksepsyonèl. Ayiti kont Ayiti kont Brezil. Jou nou t ap tann nan rive. Anpil mobilizasyon fèt pou match Ayiti fas a Brezil. Se yon jou tout Ayisyen te ap tann. Pwofèt, pastè, ougan, tout moun mobilize pou kapab jwenn viktwa Ayiti nan match foutbòl sa. E tout moun deja konnen lè tout Ayisyen reyini ki bagay yo ka fè. Bagay la cho kon dife. Pwofèt sa w ap gade nan ekran la, misye di konsa, afè Ayiti pa gen viktwa sa, pa gen sa pyès. Pastè Gregory pale, pastè Carlos pale, ebyen mèzamou, anpil gwo mobilizasyon fèt pou Ayiti kapab jwenn 3 pwen sa ki ap bon pou nou, pou nou kapab kontinye nan konpetisyon sa. Nou tout deja konnen, depi Ayiti pèdi, nou elimine otomatikman, paske p ap gen okenn espwa ankò pou nou kapab kontinye koup dimond sa. Nan videyo sa, nou pral gen chans pou nou tande pastè Gregory Toussaint e avèk pastè Carlos. Lè nou fin tande pastè Carlos, ou pral gen chans pou tande Nazon ki se atakan Ayiti a ki te fè bay nou viktwa pou nou te kapab ale nan koup dimond. San nou pa pale anpil, ann kòmanse avèk videyo a avèk anpil atansyon. Le 19 month, the 19th. Jen gen Ayiti ki pral jwe avèk Brezil. Haiti will play against Bèl bagay. Brazil. Wonderful thing. Yon match istorik, A historical match. N'est-ce pas, ke l pral ye. It will be a historical match. Sware sa, This night, li pral yon gran sware it will be a great night d'évangélisation of pou nou. evangelization for Donk, us. nou konnen ke gen anpil moun k ap enterese nan match ce jour-là. We know many people will be interested in that game. Men sa nou pral fè. Here's what we're going to Olye do. w al gade match la lakay la avèk zanmi w, Instead of watching the game at w ap home vin with your gade l nan friends, lakou a la. come and watch it in our backyard. W ap mennen tout zanmi w ki pa konvèti yo, vin mennen yo nan lakou a. Friends, bring it to our backyard. Epi, And, epi, and, nan poz la, and the pause, w ap ban m poz la pou m preche yo levanjil. Give me the break to Pou yo preach the gospel to them. Are we good? Èske nou bon la? We good there? Mennen tout fanmi w. Bring all your family members. Mennen tout zanmi w. Bring your friends Nan lakou a. to the backyard. Nan tout kanpis nou yo. Every campus. Donk, n ap reyini konsa. This is how we'll do Nan it. tout kanpis nou yo. In every campus. Epi nan poz la, And in the pause pou nou break. preche levanjil de And at Jezikri. halftime, we're gonna preach the gospel of Tout Jesus mwayen nou ka pran kèlke nanm pou Jezi. Every means we can use to take N ap pran kèlke nanm pou Jezi. Nou fin tande pastè Gregory Toussaint, kounye a nou pral tande pastè Carlos Pierre, kisa l di sou gwo evenman k ap fèt jodi a. Ann tande ansanm, mèzamou. Nou konekte, wi. Vandredi, si Dye ve, gen yon match eksepsyonèl. Ayiti kont Ayiti kont Brezil. Wa ou menm sa, mande nou padon, wi. E match sa k ap pral jwe la, Nou pral fè yon bagay eksepsyonèl pou legliz la. We're going to do something very exceptional for the church. Yè swa, pandan m t ap gade match la, te gen kèk moun ki te la nan Tap Resto. Last night while I was watching the match, there was Epi m some people there at imajine Tap ke Resto. foutbòl sa a, moun pa ka gade l pou kont ou And I lakay ou. imagine that match, people can't watch Li it gen alone. twòp emosyon. You've got way too Fò w much jwenn yon emotion. moun pou degaje You emosyon. gotta find some. Vandredi, si Dye ve, n ap fè yon bagay pou legliz la. Friday, God willing, we're gonna do something Olye for ke w the church. gade match la lakay ou, Instead of you watching the match n at ap home, mete yon gran ekran pou ou nan lakou we're gonna legliz have la. a big screen for you here at the N ap mete church. chèz pou ou. There's gonna be chairs Epi for you. nou tout mayo And ayisyen, make sure you all n ap wear vin your gade Haitian match shirt. la nan We're lakou gonna legliz watch la. the match here. Tout moun nèt, Everyone, pa rete lakay do ou, not stay home. n ap mete yon big screen We're gonna pou put ou. a big screen for Lè you. sa w ap ka wè byen, Then you'll be able to w ap watch ka the game. degaje emosyon byen a You'll be moun ki able bò to kote watch w the game yo. well. Epi sesi se gratwit, se And it's yon free. jès legliz la fè It's a a gesture tout manm legliz la that the church pou nou mete makes to all the LED members of the pou ou church. vin LED chita for you to just come pou sit enjoy and match ou watch dans the le match nom de in the name Jésus of de Jesus Nazareth. of Nazareth. N ap avanse avèk videyo a, ebyen mes amours, pou n kapab mete yon fen nan videyo a, nou pral tande atakan Dixon Nazon ki te pale avèk pèp ayisyen avan match sa. Paske nou tout deja konnen match jodi a se pa ti bagay piti. Se lemond antye ki gen je fikse sou Ayiti nan moman la. Ebyen mes amours, ann tande ki konsèy, kòman atakan Nazon voye yon mesaj bay tout pèp ayisyen, anpil ayisyen rele l chouchou pèp la. Ann tande ansanm mes amours avèk anpil atansyon. Bonjour tout moun, m espere ke nou anfòm, j'espère que vous allez tous bien. Jodi a m fè video sa paske m gen yon mesaj pou pèp la, pou pèp pa m ki se pèp ayisyen. Avant toute chose, m ta renmen remèsye nou pou sipò enkondisyonèl ke nou te gen pandan tout konpetisyon sa. Un grand remerciement à tous les Haïtiens du monde pour le support inconditionnel que vous avez eu durant cette compétition. Si m fè video sa jodi a, se ke m gen yon mesaj pli patikilye e m ta renmen pale de slogan peyi pa nou, ki se l'union fait la force. L'union fait la force, se pa sèlman yon slogan, li ta dwe yon fòs de karaktè, li ta dwe yon mantalite e par-dessus tout, li ta dwe yon stil de vi. M panse ke se yon stil ke nou ta dwe adopte chak jou antan ke Ayisyen. E nou menm, jwè seleksyon nasyonal la, nou montre egzanp lan. Nou montre ke lè nou ini, nou ka fè de bagay ki grandyoz, de bagay ki ekstraòdinè, kòm yon kalifikasyon an Koup di Mond. Sa fè 52 zan Ayiti pa t kalifye pou yon Koup di Mond. Jodi a nou fè l paske nou te tèt ansanm. E lè m di sa, m ap pale de tout jwè yo. Lè w ap wè nèg tankou Leverton k ap bay lavi l sou teren an, nèg tankou Bellegarde k ap monte desann, k ap drible nèg yo, k ap twouve fay sou teren an, nèg tankou Daniel Jean Jacques ki bay lavi l malgre ke l gen kranp, stil kontinye ap fè kous, nèg tankou Adé, Arcus, Duc Lacroix, Delcroix, Placide k ap fè gwo arè, arè ki desizif, ki pèmèt nou al lwen nan konpetisyon an. Nèg tankou Didson, nèg tankou Ruben Providence, tankou Derrick Etienne ki monte sou teren an, nèg tankou Frandy Pierrot. Nou tout konnen misye se afè pa m. E misye te rete trè solid. E nou tout konnen ke nan yon relasyon, lè gen yon lanmou ki fò, gen de wo, gen de ba. Mwen menm tou, m te konn pran kritik, men sa fè pati de jwèt la. E nan ki sans m ap di nou tou sa, se ke nou rete ini. Epi lè m ap wè tout reyaksyon yo nan peyi a, moun pran lari, Okay, Okap, Kafou, Sen Mak, Dèlma, Petyonvil, tout kote nan peyi a. Imajine nou, tout moun tèt ansanm, à la même heure, le même jour, le 18 novembre 2025, ki se yon dat k ap rete nan kè tout Ayisyen yo pou lavi. E nou fè l le 18, mwen menm, m pa kwè nan le hasard. M konnen nou fè l le 18, paske li te ekri pou l te fèt le 18. E se konsa listwa ye. So, m ta renmen ke tout moun ki responsab. Ebyen mes amours, se la nou mete yon fen nan videyo a. Nou espere ou te renmen videyo sa. N ap kwaze ankò pou yon lòt nouvèl videyo. Pa bliye, avan w ale, like videyo sa, se sèl fason ou kapab ede nou avanse. Babay, a la pwochèn.